gade yon ti nway. Yo pa vle granmoun yo fimen. Si m te ka fè yon ti nway. Boule sa menm, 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 menm nan pye menm. Epi aprè m pa pran ti nway. Ay, pa vle granmoun yo fimen. Pran telefòn sa la. Ap gentan rale ti may kote. Ay. Se depi avan m pa rale ti may. Yo gen timoun. Yo wè depi yo wè granmoun kòmanse granmoun. Yo di ou pa ka fimen. Ou pa ka sesi. Ou pa ka ret bo. Bon, mwen menm, pito m pa jwenn ti manje mwen, m jwenn ti fimen mwen. Pito m pa jwenn ti manje mwen, m jwenn ti fimen mwen papa. Paske mwen menm, mwen vye mòd manje sa yo mòd gen kounye a. Pito m pa jwenn manje papa. Se nan telefòn nan toujou. Ah, m gentan. Jodi a la, mennaj mwen pral vini la. Granmoun nan pral fache wi. Kote l fè la? Donk papa! Kote l dwe fè la? L al fimen? Granmoun sa menm dat y ap chèche l la, yo pa janm wè l. Yo di piga l fimen. Lè l ap fimen. Ban m poze yon kesyon jodi a. Yo di se ou k papa m. Se ou k papa m? Bon, pitit mwen, sa se kesyon ou ta poze manman w. Pase, si se pa mwen k papa w, se manman w ki pou ta di w pitit mwen. Pase pou mwen menm, mwen konnen se ou k pitit mwen. Se pitit mwen ye, se ou m genyen. M pa konnen m gen lòt. Se manman w ki konnen bagay sa. Mwen menm manman w di depi w fèt se mwen k leve w, se nan men m ou leve ata kounye a. Vye doulè kòmanse nan kò granmoun nan. Kounye a se ou menm ki pou voye yon priz tè sou mwen paske se ou pitit mwen menm se ou m konnen. Se mwen konnen. Se ou m konnen kòm pitit mwen. Men, jan m wè w la la kounye a. Woy, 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 woy. M pa ka chita nan vye doulè. Woy. Men. Gen lè nan mennaj wi. Wi. Jan map swiv la la. Wi. Ou gen mennaj vre? Wi. Men kiyès mennaj sa? Kiyès sa men? Ou pa ka gen mennaj. Vye nèg, vye kò nèg kòmanse granmoun. Fò prezante papa w li anvan papa w mouri pou l ka fè yon bagay pou ou pitit mwen. Anben li di konsa lap vin la jodi a tout paran l. Oh! Felisitasyon map tann li. Map tann li se sa granmoun nan bezwen. Se sa granmoun nan bezwen paske lè ou wè kò granmoun yo kòmanse prale se yon benediksyon. Benediksyon lè w wè pitit yo prezante yon moun devan yo, menm syèl la kontan. Bon mwen poze yon kesyon papa, ou nan laj sa tout moun ap fè men ou menm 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 ou pa gen yon machin, ou pa gen anyen menm pou nan laj sa? Pitit mwen, e pa fòt mwen pitit mwen. Papa w depi lè, depi nan tan lontan, pitit mwen, humm, yon seri bagay si m ta esplike w, se vini w ap vini. Wa wèl. E pa madichon m ba ou non, men se vini wap vini, wa wèl. Lè m nan laj ou map genyen mwen menm. Pitit, ou wè nan tan sa a la, kounye a, bagay yo, ou wè tout bagay vin modèn konsa. Dan tan lontan pitit, ou wè lè pou m te leve w, ou wè, yon sèl ti kanson m te genyen. Pafwa, gon lè, yo envite papa w. Fò m ba w istwa yo, pitit mwen. Fò m ba w istwa yo. Gon lè, gon zanmi ki envite m pou m soti ansanm avèk li. Li te pral ka yon mòrèz. Ebyen, se yon kanson m ale m prete. Sa k rele kanson an? Yon kanson. Sa k rele kanson an? Pitit mwen, m ap di w byen, m pa ka pa ba w bagay yo byen. Paske ou konnen nan tan lontan, tout bagay yo kounye a vin modèn. Bagay yo vin modèn. Bagay yo vin modèn. Paske ou wè tout bagay yo vin chè. Yon modèl. Pa fòt mwen pitit, ou konnen. Nan tan lontan. Bagay yo, m wè tout bagay yo kounye a, mwen m pa konprann anyen. E do letan m tande jèn yo di y ap mache avèk letan, mwen m pa konprann. M pa konprann anyen. Ebyen pitit mwen. Nan tan pa w la pa t bon. Tan pa m nan e li k bon kounye a. Ou wè, lè w te genyen 5 goud nan men w, ebyen 5 goud sa yo genyen pou te manje lendi, madi. Bon, ou gen pou manje pou tout yon semèn. Pitit mwen pran baton. Woy, m pa ka chita. Ou fimen twòp granmoun sa. Woy, m pa ka chita. Ok, kounye a lè w te gen 5 goud sa nan men w pitit mwen. 5 goud sa ta ba w manje pou tout yon semèn. Ebyen kounye a, ou wè, ou tande yo di w konsa ke lè w gen 5 goud nan men w, ou pa ka soti ansanm avèk li, ou pa ka achte anyen. Woy, men pitit mwen. A kilè nèg sa ap vin la? Hein? Nèg sa, talè konsa l pral vini. W asire l ap vini? W ap renmen l. Ebyen, m ta swete sa paske anvan m mouri pitit mwen, m ta swete fò m ta wè pou fè yon bon bagay paske m pa gen lòt. Se yon sèl la m genyen. Jan m renmen nèg sa, gen moun ki ka fè m kite nèg sa? Se yon sèl la m genyen pitit mwen. Fò w prezante papa w li. Pou papa w, menm si yon bon lapriyè, m a fè pou malgre m pa gen anyen pou m mouri kite pou. Men menm si yon bon lapriyè, papa w a fè pou ou pitit mwen. Menm si yon bon priyè papa w a fè pou ou. Se byen. Mesye, granmoun sa panse konnen l gen may pase m. Mwen menm mwen menm la m ap jwe eleksyon. M pral jwe eleksyon ak granmoun nan la, li k pou pèdi. M pa ka pèdi pyès. M pral lage yon monnen nan men l la, m pral pase sou li. Mwen. Kesyon sa yo. Ah! Gon moun nan pòt la. Al gade. Konnen m pa kapab, al gade. Sa w vin chache la? Bonswa, bonswa. Sa w vin chache la? Kot granmoun nan vini? Kawòl? Oh! Granmoun mwen! Oh, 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 gade piti gason mwen, ey! Gade granmoun nan mesye. Chita, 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 chita. Gen doulè pitit mwen. Pa ale nèt. Oy. Sa k ap fèt granmoun mwen? Pitit gason mwen. Pa lontan non. Oh, depi tann dat ma. Wak. Ou pa twò pou mwen, ou pa twò pou mwen. Kò granmoun nan kraze. Ou pa twò pou papa w pitit mwen. Ka chita granmoun. Ou ka chita, ou ka chita pitit mwen. Kay pou ou, kay pou ou. Kijan wi? Ooh, se ou menm pitit fi m nan sa di m ki gen pou vini an. Non, e li di m li gen randevou jodi avè m. Li di m li gen yon moun ki ap vini a. Men pa mwen, men pa mwen, paske mwen menm, non, li pa t konn si m t ap vin la. Mwen menm vin la paske m te bezwen w, men m pa kwè l konnen si m t ap vin la. Paske m bezwen w, paske m bezwen w gen kèk bagay m te pale avè w. Ok, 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 pitit gason. M tou di kite m chèche wè w, paske m konnen kò a pa bon, w pa ka al yon kote. Kò a pa bon, pitit mwen, vye kò granmoun nan kòmanse ap desann. Gade vre mesye, kò a desann, ou pa al lopital granmoun? Mezanmi pitit mwen vye doulè k ap fatige m anpil la pa vye m fimen. Li pa vye m fimen. Bon ti sigarèt sa ya m ap fimen kouri vin rate nan men mwen. Ooh, Fò w fè pridan, fò w fè pridan a sigarèt la vre wi, paske ou kòmanse granmoun, lè w rive nan jan de milye sa, ou dwe ralanti sou bagay sa yo, ou pa konprann? Pitit mwen. Sigarèt ap fimen, gade, ou genlè menm bwè w t ap bwè tou wi. Pitit mwen m pa kache di w pafwa m mèt pa manje, epi m pran ti sigarèt la, Non, gen anpil moun konsa, gen anpil moun konsa. M santi m bon, ti sigarèt la bon pitit mwen. Tèlman pa wè lòt bò a, pitit. Kòman w wè lòt bò a ye pitit mwen? M te m chanje biznis. Paske m te lòt bò a, m te konn vini pi rapid. Kounye a m antre nan vann kòb ameriken, m vann kòb chilyen, tout kòb, tout kòb, tout kòb m vann. Kòb ayiken wi. Gras Bondye, kounye a la ou konn bagay yo. M di, pandan se tan m di, pitit mwen. M di diri desann, fò m pase lage yon bagay nan men w manje diri w monchè. Konsa pitit mwen. Antouka, tou gon lòt bagay tou, paske pitit ou a, m te gen pawòl avè l. Anvan m al lòt bò a, men m pa konn sa k pase, si kèk moun ki pran tèt li. Aprè sa, bon, m pa t gentan jwenn chans pou m di w sa. Men l te gentan di m li t ap vin prezante m ou, aprè sa, li rete konsa, l ban m vag, bagay sa yo. Ou konprann? Mwen se timoun de fanmi konsa m bezwen mwen menm bò kote mwen. Granmoun bon, kòm li gentan fè sa, nou pa konnen, kòm m p ap rete. Ou konprann, m p ap rete. M te pase lage yon ti monnen nan men w. Ou pote lajan pou papa w. Bon kòb vèt pou al manje diri ba. Ooh! Pi kòman lajan sa yo rele pitit mwen? Mwen pa abitye avèk kòb sa yo. Yon kòb pèso li ye, yon kòb pèso li ye. Ou pral chanje l. W ap manje diri jis ou avèk. Pitit mwen pote lajan pou papa w. Mwen mwen lè w wè kanmenm granmoun. Pase lè moun yo kòmanse granmoun konsa yo konn. Pafwa, m gen dwa rete, m wè yon ti bagay wè, wè, wè k ap vini sou mwen. Men konsa gen pafwa m rete tou m pa wè anyen ditou. Hein, tanperati a. M pa wè anyen ditou pitit mwen. Tanperati zye w k ap moute. Ooh, pitit mwen pote lajan pou mwen. Depi avan yè, m gen pitit fi m nan ya. M bezwen achte yon gwo dechèy. M pa gen kòb pou m ba li. Ou ka achte granmoun ou pa nan travay. Si w pa gon moun k ap ba w kòb, sa vle di ban m di w. Pa gen kòb pitit mwen. Pitit la pa la. Gade ban m di w yon bagay granmoun. Ou wè lè w kòmanse granmoun konsa, pitit ou, ou pa kite l antre nan kenpòt fanmi. Mwen se sa mwen mwen di. E timoun de fanmi konsa mwen mwen bezwen. Mwen menm m wè ou menm pitit mwen. Mwen se ou kou bofi mwen. Se ou kou bofi mwen mwen menm. M pa bezwen yòt ankò. Depi l parèt avèk yon lòt m ap voye tounen mwen menm. Se ou m konnen mwen. Pitit gason mwen. Oh non se ou m bezwen pitit mwen. Se ou m bezwen. Daprè refleksyon m fè pandan pitit ou a fin ban m vayb la. M poze mwen, m ap tann. Ou konprann sa m di w, m ap tann. Ou mèt ret tèt frèt mwen, papa w, papa w gentan dakò bagay ya. Depi papa w dakò se fini pitit mwen. Granmoun ou mèt poze. Nou pa nan jwèt. Depi w fin pase lòd, se fini mwen. Se mwen k mèt lakou mwen. Ou di m gen moun k ap vin la jodi a, pa vre? Non, mwen m pa bezwen konnen, se mwen k mèt lakou mwen. Mwen m wè. Tonnè krenen mwen, depi l parèt la, yon lòt vakabon mwen menm, m ap, e mwen konnen. Mwen tou pa kapab, m ap kraze yo. Pa fè sa non. Non, m ap kraze yo m voye yo retounen. Mwen, moun ki ka ban mwen ti kòb mwen, mwen, se yi m konnen mwen menm. Antouka fò nou ranje bagay yo. Non, non, n ap ranje bagay yo mwen menm. Depi jodi a, kay pou ou. Men lè m ba w kòb la tou, m pa ba w l pou fi non. Non, m konnen pitit mwen. Se granmoun zòn, mwen granmoun mwen ye, m abitye nan zòn nan. M konnen fò m sot yon kote fò m jere w. M konnen pitit mwen. Sa pa vle di m pral ba w kòb pou fi. M konnen pitit mwen, men mwen, pou mwen menm, pitit fi m nan se pou ou li ye. Se pou ou pitit fi m nan ye mwen menm. Mwen menm se ou m konnen pase depi moun ap ban mwen ti kòb mwen pou m bwè ti gòg mwen papa. Ou wè sa ya? Mwen kachet men menm m pap di pitit mwen sa pase fò m bwè ti gòg mwen pase li pa vle m bwè, li pa vle m fimen, li pa vle m bwè. Granmoun, m gen pou m pase ba w yon bagay ankò. Paske m pral nan yon reyinyon la, m gen, kounye a m konnen m gen gwo biznis. Men si w te ka travay, si w te ka travay, m t ap pran w m al mete w jere yon biznis pou mwen. M pa kapab pitit mwen, m pa kapab paske gen pafwa m pa wè. Ooh, vye doulè a wi, kote w wè m chita la, m pa ka chita non. M pa kapab, m pa kapab. M pa ka chita. Yeah. Granmoun, bon si w se si, ou pa sèvi a chiklèt? Manje bagay chiklèt sa yo depi lontan m pa. Ti gason mwen ban mwen bagay. Granmoun, lavi a se, fò w diskite lavi a. Yo saco una cocina. Cállate. No, no te crees que no. Mwen, sa fè lontan m pa janm manje bagay sa yo. Mwen dwe fè m manje. Ou wè si ta pou papa w. Depi tann dat nou resi pa pran ti dlo sikre pitit mwen. Gade kòman, epi se nèg sa w pa renmen an. Sèl sik li pote pou nou. Papa mennaj mwen ap rele mi deyò a. Bebe mwen vini pou m ap vini. Kòman bebe? Anfòm la cheri. Anfòm. Kòman ou ye? Kòman sa ye? Ou pa anfòm? Mwen anfòm cheri. Mwen yon vye nèg ki vin lakay mwen la cheri. M rele w pou mwen li vini. Sa k pase menm? Ou konnen granmoun nan renmen kòb. Nèg la gentan bay kòb li sot voye may pou al achte sik. M pa t menm vle manyen kòb nèg la menm. Kòman sa? Ah bon, renmen kòb? Li renmen kòb. Ou pa gen ti kòb nan pòch ou cheri? M pa gen dola la non cheri. Kounye a la fò m ta met djèdjè sou mwen. Met djèdjè sou ou. Ok. Wi cheri, sèlman degaje w wi. Pa fatige w non cheri. Granmoun. Monchè, se bèl efò k fèt pou Ayiti la a. Mwen se konn wè bagay sa yo desann la. Konsa pitit mwen. Oh, men mennaj mwen papa. Ou menm ankò, ou tounen la ankò ak vye frè. Oh, freo. Poze. Sa w vin fè la? Sa w vin chèche la? Sanwont. E mwen w renmen konsa? Sa e papi a cheri? Wi, papi a sa wi. Oh, papi kòman w ye? Talè mwen pa pran lame konsa mwen menm pa pa resevwa lame. Eh! Pran, pran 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 kote ki ki m pa pran bagay sa la. Kote jenòm nan chita ya? Non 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 non. Mwen menm se granmoun mwen ye. Bagay yo pa fèt konsa bò kote m. Mwen poko konn jenerasyon gran jenòm nan. M poko konn jenerasyon jenòm nan. Bagay yo pa ka fèt konsa. Jenòm. Ki kote w soti menm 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 bò isi a? Mwen pa sonje m te konn wè w non mwen menm. M pa sonje m te konn wè w bò isi a. Ki kote w soti? Sa e pitit w ak ta pou sipoze pale w de mwen. Kote w rankontre ansanm avèk jenòm sa a? Mwen se li m renmen. Ou mèt t ap vole ponpe li m renmen. Pa gen anyen k ap fè m kite l. Bon e misye, sa misye ap fè la mesye? M pa konprann. Li. Men, sa w vin fè a li m vin fè tou papa. Tann, tann, tann. Poko, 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 poko. Fon ti tann. Fon ti tann. Mwen menm, pa bò isi se mwen menm ki kòmande. Ou wè la, si ou ta di konsa ke se sa w vle pou fè, ou mèt tou soti nan lari a, m pa pran w isi a. Sa m di, se li k pou kòmande. Ou menm jenòm, gade. M pa pèdi eleksyon la. M pa pèdi bagay la. Talè, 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 tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. M pa pèdi eleksyon an, mwen m pa fè Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Chita cheri, sa pa bezwen la. Tann mwen, tann mwen. Ou wè jenòm sa? Li vin la, se li k pran ka m. Li pote ti lajan m pou mwen. Depi aprè m pa bon ti dlo sikre. Li pot ti sik mwen pou mwen. Enben papa, vann w ap vann mwen? Tann mwen, pitit mwen. Se pa vann m ap vann ou. Men, gen yon pwovèb granmoun ki di konsa ke lè w pa ka travay, ou jwenn yon moun k ap ba w bagay, wè, wè, pye doulè a p ap ba w pwoblèm. Se li menm pou konnen dlo k pou ou, se li k vin nan kannay ou. Mwen menm pou mwen menm, jenòm sa, se li menm mwen konnen. Mwen menm mwen pa renmen l non. Ou renmen l, mwen m pa renmen l. Mwen menm m pa bezwen konnen. Pa gen anyen k ap fè m renmen l. Si tan pa mwen, se granmoun ki fè chwa pou. Poko, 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 poko.